Bonswa. Bonswa. Apremidi a, nou vini nan dènye piblikasyon, maryaj frè Carl Henry e sè Carson Beauséjour. M pa konnen èske gen yon moun la ki gen yon enpechman kont maryaj sa. Si gen yon enpechman, l ap fè nou pale sa avan nou kòmanse. M bay 2 minit pou sa. Apremidi a, li se yon gran jou pou frè Carl Henry e lasè Carson Beauséjour, kote yo mete tèt yo ansanm pou yo antre nan lyen di maryaj. Frè Carl Henry, èske w santi nan ou menm, de tou kè, ou renmen lasè Carson Beauséjour pou lavi, pou lamò? Wi, pastè. Ou pa gen anyen sou tè sa ou santi ki ka etire lanmou ou genyen nan kè w pou li a? Non, pastè. Ok. Sè Carson, ou santi nan ou menm, ou renmen frè Carl Henry? Wi, pastè. De tout kè? Wi, pastè. Ou santi pa gen anyen sou latè ki ka, anyen pa ka separe lanmou ou gen pou li a? Non, pastè. Mesye Billy. Wi, pastè. M di, m ap ba w bag sa a. Bag sa a. Ki reprezante. Ki reprezante. Tout lanmou. Tout lanmou. Tout afeksyon. Tout afeksyon. Mwen genyen. Mwen genyen. Nan kè mwen. Nan kè mwen. Pou ou. Pou ou. Depi jodi a. Depi jodi a. Mwen pwomèt ou. Mwen pwomèt ou. M ap fèmen zye m. M ap fèmen zye m. Sou tout lòt fi. Sou tout lòt fi. Ki egziste. Ki egziste. Pou mwen sèl ou menm sèl. Pou mwen sèl ou menm sèl. M ap ba w bag sa a. M ap ba w bag sa a. Pou m pwouve. Pou m pwouve. Tout lanmou. Tout lanmou. Tout afeksyon. Tout afeksyon. Mwen gen nan kè m. Mwen gen nan kè m. Pou ou. Pou ou. Pou m pwouve w. Pou m pwouve w. E pou m pwomèt ou. E pou m pwomèt ou. M ap fèmen zye m. M ap fèmen zye m. Sou tout lòt gason. Sou tout lòt gason. Ki gen nan mond sa. Ki gen nan mond sa. Pou m viv avè w sèlman. Pou m viv avè w sèlman. Jiskaske. Jiskaske. Lanmò. Lanmò. Separe nou. Separe nou. Gen pouvwa pou w anbrase madanm ou. Oh, papa te gentan la? Oh, m ap fè travay wi, madanm. Ou konnen mwen pou fè. Oh, m byen kontan wi. Lè w ap konprann, m ap kontan. Ok, pa gen pwoblèm. Yes. Carl? Chéri. Chéri. Bonjou cheri. Cheri, ou gentan ou te gentan al nan kizin? Wi, m te gentan fè yon ti manje pou ou paske m konnen w ap leve bonè. Ok, ou konnen lè a rive, m an reta. Wi cheri. Men ou konnen ou pran kèk ti bagay ki vin pase la cheri. Wi, anpè cheri, ban m pran ti bagay la. Ebyen fò m pale ansanm avè w cheri. Ou konnen fò bagay sa fòk nou jere pou afè pou nou sèvant la. Ok, ok cheri, n ap jere sa. Ban m fè ti manje a avan ou konnen lè travay la rive. Ok cheri, chita. Yeah. Cheri. Wi, cheri, sa w di. Sa w panse pou sèvant lan? Ah, cheri, granmoun maten sa, nou fèk marye, yon jou n gen. Cheri, m konn sa, men w konnen sèl mwen m pa ka fè tout kòve yo pou kont mwen. M konnen, cheri, yon bèl ti madanm tankou w m fèk genyen la. Ou konn yon sèvant, cheri. Enben oke, cheri. Bon apeti, cheri. Pa gen pwoblèm, cheri. Cheri, sa k pase? Cheri, sa w gen la? A dlo lanmè w refize sa oubyen sèl la te twòp? Cheri, men m te, e sa m t ap eseye di w talè a, ou pa t ka konprann mwen. M te di w fòk nou gen yon sèvant. Men cheri, pa fòt mwen. Cheri, ou gen rezon vre. E pa yon sèl sèvant nou bezwen, nenpòt 10. Ok, ok, cheri, m espere w ap jere sa. Depi la, m manje nan lari a, men cheri. Men cheri, lè w vini. Wi. Pase bòn jounen cheri. Ok. Oh, mezanmi, gad yon mòd m pran. Ban m wè sa l di a si se vre. Mezanmi, sa te pase m jodi an la? Oh, mezanmi. Antouka, li gen rezon l, wi. Men, m ap pran pwa. Antouka, m pral jete l nan. Madam, ou pa bezwen jete l non. Sa k pase w? Ou mèt ban mwen l, m ka manje l. Men, kounye a mari m sot di l pa gou la, menm mwen m goute l, li pa gou. Mwen m gen tout gou yo nan vant mwen nèt. Ou si? Depi l rive nan vant mwen, l ap bon. Ok. Mèsi. Li pa bon pou ou, l ap bon pou yon lòt. Mèsi. Ok. E m maten m poko pran anyen. Ok. Jeran! Ankò li ankò. Mesye I! Èske madam? Ou pa tande pòt la ap frape? Ah ok, ok, m pral ouvè l. Kiyès nou ye? Poukisa w mande kiyès nou ye a? Madanm nan nou bezwen. Ah, m pral di madanm nan sa. Kòman nou rele? De limenaz, m ap di. Sa jan sa son. La madam! Wi. Gen de limenaz nan pòt la, wi. Se konsa yo di yo rele? Wi. Fè yo antre mwen, silvouplè. Enben, antre non, medam. Bon, Limena, cheri. Kòman w ye, sè? Mwen bon, e ou menm? Chita non, mete nou alèz. Rete. M te kontan wi, sè m, seremoni an. Ebyen, ou konnen. Bèl bagay. Kòman mesye a ye? Li anfòm wi, manman, e ou menm? Mwen la, ou konnen. Limena, sa w gen w toujou vin la w toujou move, sa k pase w? Ou konnen e fason m ki konsa. Antoulèka m byen kontan wi, ou te byen bèl. Tout bagay te byen pase. Konnen madanm an bòs. Ey, fè jeran sa soti la paske m bezwen pale ansanm avè w. Mesye, jeran sa twò sou moun. Silvouplè. Antre. Wi, li ouvri. Bonjou patwon. Oh, sa gen la? Kòman w ye la menm? Ou konnen, m ap chita, men dosye yo, men dosye yo. Ah, ok. Ou te jere sa? Yeah, m jere sa. Bon, kòman madanm nan ye la? Monchè, oh, madanm nan la, wi, ou konnen. Nou reziye nou. Nou reziye nou, men m felisite w anpil pa patwon, paske m wè w resi deside marye avè l. Ah, ou konnen gen bagay, ou konnen gen bagay yo gen sekrè ladan yo tou. Ou konn bagay yo. Ok, m konprann, m konprann sa, m kontan sa. Fè rapid. Epi sa. Okipe l konsa l ye. Konsa l ye, okipe l. M byen kontan felisite w paske tout bagay te byen pase. Mèsi, madam. Antouka, e Samy menm, sa w pral fè avè l? Oh, Samy, bon, ou konnen Samy se nèg dous mwen ye, ou konnen m renmen Samy. E sa m ap di paske ti blondè pou bay sèvis. An palan de sa, nèg la pa ka vin fè m vini sou kabann mwen. Kisa? Se Samy k ap ban m bon sèvis. Èske w wè m ka kite Samy pou li? Ah, pa kite Samy. Antoulèka, jere mayo pou m ret ak Samy, tande. M ap fè sa, m ap fè sa. M ap fè sa, manman. Bon, palan de sa, ou marye, lè m te konn al lakay ou kay manman w menm ou pa t konn fè manje. Kòman w fè jere mesye a? Ebyen, ou konnen, pandan se tan w ap di sa, avè m fè manje pou li pitit manje a pa gou, m bezwen sèvant. Li pa manje? Non, ou konnen m te prese, m t ap al travay. Lè l te vini, men li fè m jwenn yon sèvant. Kòm li gen yon ti dam ki fèk sot Ayiti wi, li te di m li bezwen Yon ti degaje w konnen, yon ti kongo ap fè sot Ayiti, li tankou yon ti egare, li pa menm gen menm bon lespri sou li menm. Ou si de sa? Bon, poukisa m ap ba w manti? Si w bezwen m ka fè w, jan klè se zanmi m ou ye, m pa ka lage nenpòt moun nan men. Ok, demen maten vin avè l. Bon, kounye a la, wi, m kwè si m kwè m ka vin avè l pou swa. Oh, ok, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm, paske m bezwen l tousuit. Paske m enterese. Wi, m bezwen, m bezwen. Si w pa konn fè manje, fò mesye a manje bon ti manje. Ou konnen, l ap jere sa pou mwen. M bezwen l tousuit, wi. Ale, m ap tann li. Byen, ok, pa gen pwoblèm. Ok, cheri. Oh, sou kesyon sa toujou. E kòman fè ou pa janm ka, kòman fè e pa ou menm ki peye m, m wè e dam nan ki plis peye m, e madanm ou ki plis peye m. Sa k pase menm? Monchè, ou touche yon gwo pwen la, yon gwo pwen, gwo pwen, gwo pwen. M wè kòb se madanm nan k ban mwen. Kòman fè sa? Di m non, di m, sa k pase? Monchè, kòm ou se nèg mwen, ou prèske konnen 100% sekrè mwen. Monchè, marye m avèk madanm nan, se pa yon bagay ki te 100% natirèl, kòmsi se pa yon bagay, se pa yon bagay m te vle. Ok. Bagay. Men, nan sans m vin marye a madanm nan la, ou konnen sa e bagay m pa ta sipoze di w. Ou konnen m kite madanm mwen, gen lòt madanm mwen Ayiti ki menm ansent menm. Ou gen madanm Ayiti ou ki te ansent? Oh wi. Sa w di m la? Ou konnen kòman sitiyasyon an ye. Ou konnen nèg te pati, nou te vin isi, se pou n te ka yon lavi miyò. Bon, se sa koz nou marye avèk fi sa ou wè nou ye la. Ki rezon k fè w marye ansanm avèk dam sa? Pa paske l gen tout antrepriz sa l ba w jere sa, e rezon sa k fè w marye avè l oubyen kòman? Bon, ki rezon k fè w marye avè l? Nan moman m te vin isi, ou konnen nèg te Ayiti, Wi, m konnen. Se vre mizè a, jan bagay la ye Ayiti, nèg fin lekòl, nèg gen kapasite, nou pa ka jwenn travay, bon, m vin isi, epi m jwenn avèk dam nan, pandan m te nan yon ti restoran e m pa t ka travay, bon, dam nan te pwopoze m sa, m te reziye m, m di ke m ap fè sa, jis pou m ka pran swen madanm ki Ayiti a, paske m di li ansent, epi tou, m potko gen mwayen pou m voye ba li. Èske w toujou pale ansanm avè l, dam ki Ayiti a? Monchè, m p ap ba w manti, m pa raple m depi kilè m fè sa, se pi gwo pwoblèm ke m genyen. Epi, fò w pa ta jan sa yo, jan sa soumoun twòp wi. Wi, m ap fè manman m revoke mesye. Frekan pase l pa genyen. Kasou! Manman! Sa k gen nan vye Mezanmi oo. Kounya la menm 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 m pa ka fouti dòmi anndan kay la depi w vin a limena sa w la e pran bout kay la nan menm. Wi manmi. Sonje w marye? Wi di sa se mari w yo bezwen vin pran nan men w wi. Wi manmi yo bann limeno. Ou wè bouda sa ou bann limeno. Al lakay nou. Manman m pa renmen Pa retounen bò isi ankò. M sèl la medam yo vini ak banm. Sèl la w pa gen m la kòm zanmi. Ban m di w yon bagay. Sonje w marye m toujou di w sa. Depi nan jèn ou. Ou toujou avèk medam sa. Chak jou m di w sa manmi. Chak jou on bann limeno. Manman fò pale manman fò pale. Limeno. Manman fò pale depi moun yo vini la li pa pale. Ou wè lajè bouda tifi a e mari l li bezwen. Manman m pa renmen sa non franchman. Ou pa renmen sa? M pa renmen sa. Ah wi a bezwen. Ebyen e pa demwazèl la ap bat mwen poutèt m ap pale pou zanmi. M di l sa chak jou manmi. Depi ou gon touman nan kò depi moun yo vini ou gon bagay nan kò. Kisa manmi? Ou wè lajè bouda tifi a? Èske w panse l toujou gen w toujou? Èske w pa èske w pa panse l pou yon lòt nèg pa paske w ap ou sou konbyen tan isi? Ou gen nenpòt 2 zan oubyen 1 an? 2 zan. Ou gen konbyen tan isi? M pa kwè m pa kwè l ap tann ou toujou. Fanm Ayiti wi. Fanm fanm Ayiti pa tou. E kote yo avè w la la a? Demen pou w deplase, yo tou ale wi. Paske mwen menm, jan w wè m la, m pa gen fanm. M pa gen fanm. Ou konnen. Men, yo di m, yo di m kòman kòman yo ye. Depi yo ansanm avè w la, jodi, demen, ou ale ranplase pi rèd, byen rapid. Patwon! Bon, nan ka sa w fè a la, m renmen w. Wè l, wè l, wè l la, sa w fè a m kanpe dèyè w. Paske pa tout ti jèn k ap jwenn chans sa, jwenn yon fanm ki tou gen lajan, renmen w, ba w yon antrepriz pou jere. Bon, wi, mwen menm mwen tou m te sezi. Felisite w. Bon, mwen menm, m pa konnen lè w t ap soti, kote w t ap soti Ayiti a, èske ou te benyen avan? Monchè, M pa kwè w te benyen. Nou pa t benyen, nou pa t benyen, sèlman nou t al lekòl, nou gen kapasite, nou ka jere kèlke bagay. M p ap ba w manti, m felisite w anpil. Bon, m pral, m pral ale, m pral, m pral jere rès, m pral jere rès bagay yo, m pral pote chèk la ale tou. E m ap tounen, si gen lòt bagay, m ap tounen, m ap tounen. E ou siyen chèk la? Wi, m gentan siyen. Ou wè, ou wè bagay yo, ou wè. Non, m konnen nèg serye yo menm. Ou wè bagay yo, ou wè kòman yo ye tou, bagay m ta regle yo. Ou wè yo. Wi, m konnen. Mèsi. M M t ap pale talè a byen pwòp la, m di kèt kòman Nicole pase nan tèt mwen mesye. Se pou pwomès m konnen m te fè Nicole lè m ap vin isi. M trayi, m trayi Nicole, m trayi lanmou. Mwen fin ranje. Kòmsi la a, ou prale jodi a vre? Ah, ou pa bezwen okipe w, ou konnen nou te gentan pale deja. M prale paske ou konnen jan Ayiti ye, fò n al yon lòt kote pou n al chache yon lavi k pi miyò. Ou konnen m renmen w, nenpòt jan sa ye, m fò m pwomèt ou ke m p ap janm bliye w. E rive m rive tou, m ap travay pou m rechache w. Men Manno, pa bliye ou kite m ansent 3 mwa. Wi, m konnen tout sa yo. Ale, si m t ap gad sou sa yo tou, m t ap toujou rete. Paske m konnen tout mizè nou pase ansanm, kote nou soti, e jiskaprezan, n ap. Ooh, kòm Bondye wè ki mizè m pase, ki valè mizè nou pase la ansanm, m pa kwè w ta rive Sendomeng pou w ta bliye m. Pou w ta wè Dominiken vye panyòl po blanch pou w ta gentan bliye m. Ah, cheri, bon. Bon, bon, bèl moun ki gen Ayiti, m pa bliye w pou yo. Se pa pou vye panyòl, ah, cheri. Sa se yon trayizon li ye. Sa James, sa James di m nan li bon vre. Kèt mesye ba yo. Ba yo mele nan youn la. E sa yo la. Premye pitit mwen. Kite l nan vant Nicole. 3 mwa. E m pa janm, m gen nan 2 zan la m pa tande Nicole. Kèt. Bagay sa, bagay sa rive lwen nan tèt mwen, rive lwen, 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 lwen. Pòt sa toujou ap frape. Oh, ou menm ankò? Sa w vin fè la?